Men kijan pou siprime yon videyo, yon imaj, yon dokiman sou machin ou, se trè fasil. Ann ale ansanm. Pou siprime yon videyo oubyen yon imaj, kèlkeswa bagay w ap gade la pou siprime sou machin nan, li pa difisil. Ann ale. Premye sa w ap fè, w ap rale kisè a, w ap mete l nan pati w, sa w vle siprime a. Pa egzanp la, si m vle siprime sa, pa egzanp la, m vle siprime sa, m fè yon klik dwa sou li. Pandan m fè klik dwa, kounye a m ale nan meni sa la, mwen chache siprime oubyen delete, kèlkeswa lang machin ou an ye a, w ap jwenn nan lang ou an. Pa egzanp la, mwen an fransè, m ap jwenn siprime. Si m te an anglè, mwen t ap jwenn delete. Ok. Mwen fè yon klik sou li la. Pa egzanp la, men ni, m fè yon klik sou li. La, li gentan delete. Si pa egzanp la, m ta vle siprime sa, epi m ta vle siprime sa, m ta vle siprime sa, m ta vle siprime sa, m ta vle siprime sa. Pa egzanp la, yon sèl kou m ta vle siprime l. Kisa pou m fè? M ap seleksyone l. An ban ale. Pou m seleksyone l, m seleksyone l premye a, m fè yon klik sou premye a, m seleksyone l. Epi pou m al seleksyone dezyèm nan, gon bagay pou m fè. Anben mwen prale sou klavye a, m ap peze kontwòl. Ok, pandan m sou klavye a, m peze kontwòl, baw, m peze l, m kenbe l, epi mwen chwazi sa mwen menm m ap seleksyone ankò. Epi mwen chwazi sa m ap seleksyone an. Pa egzanp la, mizik sa, m seleksyone l, m fè yon klik la, m seleksyone l, m fè yon klik la, m seleksyone l, m fè yon, la, m fè yon klik. Ok, m toujou kenbe l wi zanmi m, m toujou kenbe l. Chak lè m fè l, m toujou kenbe l. Pa egzanp la sa, ok, ok. Wè, epi m lage l la. La, pandan m lage l, kounye a la, mwen pral fè yon klik dwa nan youn. Epi m fè siprime. Tout sa m te seleksyone yo, tout siprime. Ok zanmi m, se trè fasil. Si pa egzanp la, mwen bezwen siprime pati sa epi pati sa. Pa egzanp la, m bezwen siprime pati sa yo nèt. Tout pati sa yo nèt. Kisa m ap fè? Premyèman, m te di w, premye a m te di w pou seleksyone plizyè nan mitan, nan mitan, nan mitan lòt yo, w ap peze kontwòl. Kenbe kontwòl la epi ou chwazi sa w ap siprime a. La a mwen vle tout ranje sa nèt, tout ranje sa nèt mwen vle siprime l on sèl kou. Kisa m ap fè zanmi m? W ap mete kisè a nan premye imaj lan, ou fè yon klik nan premye imaj lan, ki vle di ou seleksyone l, epi ou ale nan dènye imaj lan la. Anvan w fè klik nan dènye imaj lan, ou ale sou klavye an, ou peze shift. Ok, pandan w peze shift lan, epi tou ou fè yon lòt klik ankò. La, nou wè tout seleksyone. Nou wè tout seleksyone la. Epi, mwen mete l sou nenpòt imaj la, m pa mete l deyò non, si m mete l deyò, y ap deseleksyone, sa m ap fè a, li p ap bon. Epi m mete l sou yon imaj, nenpòt, epi m fè yon klik dwa. Lè m fin fè klik dwa, kounye a m pran siprime. Ok zanmi m, sa vle di yo siprime la, men yo toujou nan kòbèy. Ok, yo toujou nan kòbèy, pi devan m ap montre w kòman pou delete yo nèt nèt sou machin nan. Ok zanmi m, pa bliye se Lafwa Tech, pa bliye zanmi m se abòne, pataje videyo a pou plis moun ka wè l, kite yon kòmantè, epi pa bliye like videyo a. Zanmi m, m ap di w ankò, mete Lafwa Tech nan favori w.